Maryaj se pa envansyon moun, se lekòl Bondye. Se li menm ki fondatè, mèt, pwofesè ak direktè lekòl la. Mwen se Doktè Frantz Lamour, doktè nan konsèy pou maryaj ak fanmi, konseye sante mantal ki gen lisans, otè plis pase 30 liv epi mari depi plis pase 24 ane. Chak batay, chak lafwa, chak dlo nan je nan maryaj fè pati fòmasyon Bondye. Men ou pap ka pase klas Bondye san liv li. Se poutèt sa mwen ekri Lekòl Mari a ansanm ak kaye egzèsis la. Yo pa sèlman liv, yo se manyèl fòmasyon ou bezwen pou aprann idantite w kòm mari selon Bondye, pratike lanmou Bondye avèk madanm ou, viv angajman serye, egzèse yon lidèchip ki sèvi. Antre nan klas Bondye jodi a. Achte liv la ak kaye egzèsis la sou Amazon. Li liv la epi pratike sa w aprann nan liv la nan kaye egzèsis la. Mèsi bokou.